Frè m ak sè mwen yo, dimanch sa a, nou antre nan yon tan ke yo rele Semèn Sent oubyen Gwo Semèn nan. Li kòmanse ak Dimanch Ramo ak pwosesyon triyonfal Jezi nan lavil Jerizalèm. Antre sa a se yon prelid, yon seri de evenman Bondye te planifye nan yon fason li pral leve Jezi kòm Wa epi ini l ak nou menm nan Wayòm li an. Eseye, frè m ak sè mwen yo, imajine w nan lavil Jerizalèm 2000 ane konsa. Gade epi selebre kòman Jezi antre lavil Jerizalèm bay yon pakèt louwanj. Gade jan li resevwa Lespri Sen an nan lavil Betani epi li pataje yon dènye repa ak zanmi l yo. Gade Jezi, Pitit moun nan, Sovè nou an. Yo trayi l, yo sezi li epi yo jije l. Gade kòman yo fè akizasyon sou do li. Yo bat li, yo mete kouwòn pikan sou tèt li, epi yo mennen l sou mòn nan pou yo kloure l sou yon kwa. Rete gade kòman rido tanp lan chire, wòch la woule, kavo a louvri, epi mò yo leve. Pwofite de li, frè m ak sè mwen yo, epi kite l chanje kè ou. Wi, Jedi Sen sa a, frè m ak sè mwen yo, nan aswè, nou wè ke Jezi te bay sakreman Lekaristi a. E sa fè nou dwe sonje Jedi Sen sa a tankou se veye pou Vandredi Sen. Nan kalkil ke Jezi t ap swiv yo, nou kapab di Vandredi Sen an te kòmanse depi nan jedi solèy kouche. Li te ban nou pen an ak diven an nan nwit sa a nan yon fason pou nou te kapab toujou raple nou pou tout tan reyalite sa a ki te fèt nan jou Vandredi Sen an, jan li te mouri sou kwa. Mès Jedi Sen nou an, frè m ak sè mwen yo, se mès pou Vandredi Sen. Tankou yon mès samdi swa konsidere kòm yon mès pou dimanch. Sa vle di ke nou pa dwe separe evenman dènye repa de sakrifis Jezi, de evenman dènye repa Kris la avèk sakrifis Jezi sou kwa. Jounen Vandredi Sen an fè nou sonje tou tout kòman detay soufrans ak lanmò Jezi, rezon li menm se reyalite selebrasyon pen ak diven an, sa vle di sakrifis Jezi sou kwa a, se sa li fè nou dekouvri chak jou ke nou resevwa nan Lekaristi a. Men gen plis bagay toujou sou Ekaristi a. Se ke lanmò Jezi, jan evènman yo revele li a, ve a se kòmanse nan aswè, e ke li pral montre nou ke Jezi se vrèman pen vivan ki bay lavi a. Apre sa, nou genyen Dimanch Pak la ki pral dewoule devan je nou. Kòman nou kòmanse veye a kòmanse nan aswè, se pou n montre n ke Kris la se limyè mond lan, epi ke rezireksyon l se flanm ki soti nan verite ak renmen Bondye a. Frè m ak sè mwen yo, nou konn wè lè n ap gade yon senkòp oubyen yon degouden, nou wè tèt avèk ke yo diferan. Men, yo fòme yon sèl pyès monnen an. Moun ki patisipe nan tout litiji Semèn Sent lan, li ta dwe tounen lakay, nou ta dwe tounen lakay nou epi gade tout evenman ki vini tankou yon sèl e antye, sa vle di se yon sèl mistè a ke tout evenman sa a ap pwoklame. Se Pak la, li soti nan Vandredi Sen. Nou tout nou konnen ke rezireksyon Kris la se mistè Pak la. Tankou yon gwo Nou dwe gade l tankou yon gwo reyalite sen, donk yon gwo reyalite sen pou tout semèn nan ke nou rele Semèn Sent. E se nan semèn sa a tou nou gen Lekaristi a ke nou selebre chak jou k ap raple nou leve avèk lanmò ak leve Jezikri. An nou rete kwè nan Jezi sa a ki ban nou lavi, ki sakrifye tèt li pou nou menm nou viv. Se pou Bondye beni nou.